Mesdames et messieurs, bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè ke w ap tande ribrik pa w la. Bèl emisyon sa a. Se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. Ou sou Fowòm Fouma, Fouma, pwodiksyon ayisyèn orijinal pou inifye le monde des artistes. Face à la crise pluridimensionnelle que traverse le pays, que peut-on proposer comme solution réelle et durable? Se swit avèk sijè sa a, jodi a, nou ap fè nan bèl ribrik pa w la. Se pale pou nou pale. Donk, nou salye tout moun, nou antre lakay ou, e pou ke nou kapab pale peyi. E donk, m panse ke lè nou ap pale, anpil bagay ap di, anpil solisyon ap pote, konsa ke nou kapab rive avèk e nouvèl Ayiti ke nou tout moun reve genyen an. Donk, nou salye chak moun ki gentan pran plas, nou salye Mesye Féquière, nou salye Maître Canon Lemoine, nou salye Maître Walter Aldeus, nou salye Madam Réjouis Florence, nou salye Jaurès ki gen non atis Big Jorgen, nou salye Gerlande, nou salye tout moun, bonswa tout moun, se yon plezi pou nou rantre lakay. Hello, bonswa tout moun ki sou fowòm Fouma. E mwen tande kesyon an sitwayen an sot pale a la, men pou mwen menm m ap mande èske se yon bagay ki vrè, èske l fo? Pou mwen menm antanke Féquière, mwen pou nou jwenn yon moun ki pa t nan politik menm ki pa t nan anyen lan peyi Dayiti, pou n ta mete nan tranzisyon an, pou n ta ba l 90 jou pou l fè eleksyon, e pou mwen menm antanke Féquière, mwen wè se blòf, li p ap janm ka fè l vre. Menm lè li pran l, li di w 90 jou, petèt li gen dwa 90 mwa tou. Pou mwen menm, èske se 90 mwa ki transfòme an 90 jou? Nan eta peyi nou ye la jodi an, menm lè on moun ta di m w ap pran peyi sa, ou pral ban m eleksyon nan 90 jou, la mwen menm ou deja pa pase tès la paske m konnen ou p ap ka ban mwen l. Nan eta peyi nou la ye la jodi an. Omwen, ou ka bay moun nan 9 mwa, 1 an pou pli ta. Menm 6 mwa, m pa kwè l ap ka ba nou eleksyon vre. Paske peyi an fini. Èske nou pral fè eleksyon 90 jou, se moun nou pral mande kòb pou n fè l. Se sa k toujou ba nou pwoblèm nan peyi a. M ap raple m gen yon prezidan ki t ap fè peyi, ki t ap fè eleksyon, di-je pardon, li di gen yon nasyon, gen peyi ki di yo p ap bay, li di men n ap fè grès kochon an kwit kochon, efektivman nou te fè eleksyon pou kont nou. Nou pa t mande yo. Èske se sa k pral fèt? Menm si se sa k pral fèt, pèp la pa prepare pou sa. Paske pèp la fin dekapitalize. Kòman li pral fè patisipe pou l bay kòb eleksyon sa a? M pa konprann. 90 jou, pou mwen menm li pa posib. Mèsi. Bonswa ankò Fouma, nou salye tout moun ki nan kay la, nou salye Mesye Féquière ki ap pale byen la, ki pale lò, e ki di anpil bagay, byen ke li pa vrèman dakò avèk pwopozisyon m nan, men nou konnen fòk ide yo kontre, se pale pou nou pale, e isi a, Mesye Féquière, ouvè kò w, pale jan w vle, sèlman pa fè pèsonalite e pou nou pa endekse pesonn. E mwen menm, m pa vle kanpe nan yon kan pou m di se kan sa k pi bon, pou m kanpe nan yon lòt kan paske e tout moun nèt gen konsepsyon pa yo. E ou di anpil bagay la ki touche, ki touche m e ki ta dwe touche anpil moun tou, paske se yon peyi ki fini. Lè w pale de eleksyon nan 90 jou, e anpil moun ka poze tèt yo kesyon. Men, Moun ki pral vin fè eleksyon an, l ap gen pou misyon òganize eleksyon. Se sa l ap gen. Mete an plas yon seri de estrikti pou byen an fè eleksyon an. Donk, se misyon sa a moun nan ap genyen. Donk, nou p ap bezwen yon prezidan tranzisyon ki pral fè yon pakèt tan, epi chak lè, lè l rive pou l fè eleksyon, li envante yon pwoblèm, eleksyon pa janm fèt. Se yon prezidan ou mete, li gen pou misyon pou l òganize eleksyon. E mwen te byen di nan mesaj mwen an, e fòk moun sa pa nan politik. Fòk se pa yon moun ki te nan leta. Se yon moun ke yo rekonèt, sosyete a rekonèt kòm yon moun ki entèg. Donk sa se yon pwen fò nan sa ke m ap, ki sa, nan pwopozisyon ke m fè a. E m ap garanti w w ap jwenn. Mwen menm mwen kwè, mwen kwè gen de sitwayen nan peyi Dayiti ki onèt toujou, malgre jan w wè sa ye. Ou nan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. Bonswa Fouma, bonswa Atis Admi, bonswa chak moun ki sou panèl la. Emisyon an se pale pou n pale. Nou se Fouma, n ap fè l pou l pi bon. Sijè a bèl, se yon sijè ke mwen konnen pase vandredi dènye, mwen te pale sou sijè a. E gen yon mesaj youn nan entèvenan yo ki mwen make byen di anba l. Se paske mwen yon ti jan dakò ansanm avèk sa l di an. Fò e difisil nan moman sa pou kèlkeswa moun nan di li kapab reyalize eleksyon san l pa fè dabò mete sekirite nan peyi a. Paske mwen menm pèsonèlman, m ap viv Ayiti. M ap viv ant Kafou e Gresye. Sa vle di detanzantan m ap vwayaje antre lè 2 komin sa yo. Mwen wè sa k ap pase. M pa al Pòtoprens non. M tande pale de Pòtoprens. M pa al Dèlma non. M pa al Kwadèboukè non. M pa ale Savyen non. Men m tande pale de li. Men pa bliye ke depatman Lwès e Latibonit se 2 pi gwo depatman ki gen nan peyi a. An tèm de teritwa e an tèm de popilasyon, Lwès la nimewo 1. Lwès nimewo 1 an tèm de, e m kapab di, e popilasyon. Se vre Lwès pa gen plis moun ke tout lòt depatman yo reyini, m pa di sa. Men an tèm de depatman, Lwès pou kont pa l, li gen anpil moun. E lè w di Lwès, ou wè sa k rele e Pòtoprens e sè banlye e sè zanviwon, asavwa Taba, asavwa Taba, e Kafou, Kwadèboukè, e Dèlma, Petyonvil, eksetera. E menm Gresye, on pati nan Gresye fè pati de Pòtoprens. Kòman, a ki figi yon, m kapab di, gouvèneman, yon chèf deta pral ka fè apèl avèk pèp la a devwa sivik li ki se ale vote nan kon, wè, nan sikonstans ke l ap viv la la? Li p ap posib.